Ann Ayiti, si yon ti bebe fenk fèt nan anpil zòn a minwi yo tande yon chat k ap rele, ala gen pwoblèm. Lougawou vin pran bebe a. Men sa k pase ak koze chat sa a? Ki kote l soti? Ou dwe konprann sa byen. Lòm ap itilize chat kòm animal domestik, sa fè anpil tan. Pou nou gen yon ide, sa fè plis pase 10 000 an. Paske se yon tip chat menm ki fèt pou sa. Paske nan mond lan gen de tip de chat. Gen chat domestik la epi gen chat sovaj oubyen chat mawon. Rezon ki fè lòm pral mete chat nan antouraj li se agrikilti. Paske depi nan premye moman lòm te kòmanse mete grenn nan tè, te kòmanse gen ti bèt nwizib k ap bay jaden yo pwoblèm. Ebyen, chat la te la pou jere dosye sa. Kòm bèt sa yo p ap rete nan raje sèlman, yo pral nan kay tou, ebyen lòm pral mennen chat la nan kay pou al ba l sèvis. Ann Ejip, sa gen 4000 an yo, yo te menm kòmanse ap adore chat. Dayè, gen yon dye fi, yon deyès, nan mitoloji Ejip, yo rele Bastet, ki menm gen tèt chat. Deyès sa a, se deyès de la gras, fi ansent, epi lafami. Souvan, li prezante sou fòm yon chat nwa. Donk, depi la, chat te kòmanse prezante kòm yon bèt ki genyen pouvwa mistik. E Ejipsyen yo te menm fè konprann chat imòtèl. Dayè, se bèt ki gen anpil taktik pou l sove vi l anba lanmò. Dayè, depi w voye l anlè, l ap tonbe sou kat pat. E Ejipsyen yo te menm fè konprann lè chat la mouri, li ka menm transfòme an moun. Se sa k fè, depi chat mouri nan epòk sa a, tout moun nan vilaj la pote dèy. Menm chat sa y ap adore nan Ejip ansyen an, ebyen o Mwayennaj ann Ewòp pral gon lòt reyalite ak koze chat sa a. Sitou chat nwa. E premye sa yo fè konnen, chat sa yo pote malè. Deja nan epòk sa m ap di an la, moun ki aje, ti granmoun, se sòsyè ki te konn transfòme an chat pou vin souse san ti bebe. Se konsa kwayans lan te ye. Oubyen imite rèl ti bebe a. Sa m ap di nou la a, se koze ki genyen nenpòt 1000 an wi. Nou pa konn tande yon ekspresyon y ap fè chasse aux sorcières? Vwala. Se nan epòk sa yo te vini avèk ekspresyon sa, paske yo t ap kouri dèyè ti granmoun yo, pann yo, boule yo. Poukisa? O wi, yo se sòsyè, yo se lougawou, y ap transfòme an chat. Nan epòk sa m ap di nou la, si yon ti bebe mouri nan zòn nan epi w se ti granmoun, ou mèt kwè m si w vle, nou pral anba tè ansanm. Ou se ti granmoun tou epi w gon chat lakay ou, ou mèt poze w. Sa p ap pran tan pou ni ou menm ni chat sa, yo pann yo. Nou pa konn anyen la, ban m di nou, nan lane 1600 yo Ozetazini, lè sa a li te yon koloni britanik. Yon bon maten, nan Salèm ki twouve l nan Masachousèt, yo mete kanpe 14 fi ak sis gason, yo flanbe yo. Poukisa? Yo se sòsyè. Medam yo ap transfòme an mimi, mesye yo ap monte moun a minwi. Donk, nan yon peryòd nan mond sa a, nou te pi bèt ke jan n ye la jodi a. E nan mitoloji sèltik menm, yon gwoup moun ki te ann Ewòp avan gwoup ewopeyen ki la jodi a. Lejann yo fè konprann te gen yon kreyati ki te pote non Katsit, ki se yon gwo chat. Sa l te konn fè? Se vin pran nanm moun. Ebyen fanmi, nan epòk sa, depi yo wè yon chat nwa nan simityè, se nanm moun li vin pran. Relijyon katolik fèk parèt ann Ewòp, te gen yon gwoup moun k ap pratike sa yo rele erezi. Se yon gwoup moun legliz la konsidere ki pa koube anba lapawòl. Gwoup sa yo te konn fè sakrifis ak chat nwa pou yo bay espri. Nan epòk sa a, 10 chat, patikilyèman chat nwa, se Satan. E sou koze sa a, gen yon pil lejann yo anrejistre nan listwa. Depi moun nan malad yon chat nwa parèt nan kay la, l ap mouri. Yo rakonte gen yon pechè ki pran yon chat nan yon filè, li mennen l lakay li pou al kenbe rat ak sourit, li trangle tout fanmi an. E lejann chat sa a al pi lwen, yo fè yo konnen nan batay Watèlou ki te opoze Lafrans fas Anpi Britanik, lavèy batay la, Napoléon Bonaparte kwaze ak yon gwo chat nwa. O! Byen rapid Lafrans pèdi gè a. E koze chat sa pral enspire anpil ekriven, tankou Edgar Allan Poe ki pral ekri Le Chat Noir. Ann Ewòp pi gwo ènmi an se chat, presizeman chat nwa. Itali, Lafrans, Lespay. Men, lè nou rive ann Afrik, se yon lòt reyalite. Afriken yo gen pwoblèm ak tout bèt, sof chat nwa. E nou konnen kisa yo fè ann Ewòp pou yo konbat sipèstisyon chat sa? Ebyen, yo di 17 out se jounen entènasyonal du chat noir. Kidonk, chat nwa gen jounen mondyal li. Ak tout sa, gen de moun, depi chat la nwè, je l vèt, myaww, pa pwoche! E ann Ayiti, ak reyalite chat sa, anpil fwa yo toujou fè nou konprann sa nou genyen nan kilti nou yo soti ann Afrik, sitou si l gen rapò a mistik, koze sa yo. Men, sa pa toujou konsa. Kesyon asosye chat a ti granmoun ki lougawou k ap manje ti bebe, se Ewopeyen yo ki vini avèk li. Se kolon franse ki debake avèk li sou koloni an, epi l tou kite eritaj la pou nou. Aprè, esklav yo pral swiv tras sa, vin devlope pa yo tou. Ou tande, nèg ka dedouble, transfòme an tout bèt, chen, kochon, chat. Menm nou menm tou, nou bay plezi ak chat sa. Anplis de ti bebe chat sa manje, 8 dawou 1912, Palè a eksploze ak Cincinnatus Leconte. Misye pati an pousyè. Bon, Tancrède Auguste pran pouvwa. Yon ti tan sou pouvwa, Tancrède tonbe malad. O! 2 me 1913, aprè 8 mwa pase sou pouvwa, Tancrède fè vwèl pou peyi san chapo. Alfred Métraux ki te travay sou dosye sa a fè konprann se yon gwo chat ki te vin bare Tancrède pou l vanje lanmò Leconte. O wi, se sitwayen an ki te responsab lanmò l. Ebyen, sitwayen an tonbe malad yon ti tan, tèt nwè. Lejann yo tou pa rete la. Ann Ayiti yo fè w kwè gen yon epòk yo konn voye arete yon moun, epi lè w parèt se yon gwo chat ou wè k chita, tèt won, je vèt, myaww! Hey! Sa yo, yo rele yo sipèstisyon. Anpil kote nan mond lan, yo konbat yo. Sof ke ou pa ka parèt devan yon moun pou di l manti. L ap di w, eh, poze! M viv li! M eksperimante l! M konn sa m ap di w la trè byen. E li eksperimante l vre. Ewopeyen yo, Fransè, Italyen, gon moman yo te eksperimante sa, yo te viv li tou. Donk se konsa, chak moman, m ap vini avèk kèk istwa ke nou tout konnen, pou n ka wè ki kote yo sòti, ki jan yo etabli. Pou nou ka konprann, anpil fwa se pa nou ki envante yo. 1000 an, 2000 an, yo t ap fèt nan mond lan deja. Donk, nou ka jis pran yo, mete ti touch pa nou ladan yo, epi adapte yo a reyalite pa nou. N ap kanpe la. M espere ou te konprann istwa chat sa, ou te byen renmen l tou. Epi n ap pran randevou yon lòt fwa pou yon pi bèl videyo. Peace.